Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun YouTube yo, kòman nou ye? Nou salye nou e nou di w mèsi deja avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la e mèsi davans avèk tout moun ki pral abòne avèk chanèl nou an. So, jodi a n fè ti videyo sa pou n pataje yon ti ide avè w ki trè enpòtan. Ide a kisa l ye? Se konsènan de aktè yo oubyen pwodiktè yo ki ap fè anpil efò, k ap travay, k ap pwodui nan sektè sinema a. E nou konnen de nos jours, anpil Ayisyen epapiye, sa ki Brezil, sa ki Chili, sa ki Sendomeng, sa ki nan lòt peyi tou, Etazini. Men sa ki Chili, Brezil, Sendomeng yo plis enfliyanse nan sektè sinema. Enton, se kisa nou vle di pa la? So, nou ap fè anpil efò, n ap travay, se vre. Men gen yon bagay nou kapab fè anplis. Kisa? Ann gade pou n wè si nou te kapab kòmanse entegre blan yo nan fim ke n ap jwe, nan feyton ke n ap fè yo, nan seri de komedi ke n ap fè yo. Paske kisa? Sa kapab pèmèt nou atire plis vizibilite sou nou. Paske n ap fè yon bagay, ann di, ann chanje l, ann chanje l, ann fè yon leve nivo a. Ann pa fè l kòmsi pou sosyete ayisyèn nan sèlman. Ann fè l pou sosyete kote nou ye a tou. Pa egzanp, si nou Chili, si nou Chili, fò n kapab fè l pou sosyete chilyen an, pou sosyete chilyèn nan kapab wè nou tou, e pou yo kapab gade nou. Si nou Brezil, fòk sosyete brezilyèn nan kapab wè l, e pou yo ka gade nou tou. De mèm pou Santo Domingo. Kisa nou dwe fè pa la? Nou dwe kòmanse pa envite blan yo nan aktivite ke n ap fè a, sèt. Sa ap ede nou gen yon vizibilite anplis. Menm pou jèn k ap gade nou, jèn ayisyen k ap gade nou yo, y ap wè ke nou fè yon efò anplis paske kisa? Lè w kapab entegre yon blan nan afè w, nan sa w pwodui an, sa deja vle di anpil bagay. Sa vle di anpil bagay. So, ann atire yon lòt imaj. Ann atire plis moun pou gade nou. Paske kisa? Lè moun nan wè kòmsi se a blan w ap fonksyone, w ap vire, w ap bay yon lòt imaj, sa pral deja koute chè, sa pral deja vle di anpil bagay. So, nan panse moun sa l ap wè w ap fè anpil efò. Antouka, mwen espere n ap pran konsèy sa, n ap mete l an pratik. An pasan, m ap salye tout moun, tout aktè, tout pwodiktè k ap travay, k ap travay san rete pou fè kè moun yo kontan, kontan. M ap salye frè m Gregy e m ap salye Dala, la sè Dala ki Chili, ki pral soti yon nouvèl feyton. M ap mande nou pou nou al abòne avèk paj YouTube li an, paske li ap travay, l ap fè anpil efò. So, sè Dala, m swete ou kòmanse pa envite Chilyen yo, Chilyèn yo nan feyton yo, pou kapab pwodui yon lòt imaj. Ann fè yon fason pou nou kapab leve nivo a. Ou wè sa m vle di w non? Ann fè yon fason pou nou kapab leve nivo a. Paske kisa? Nou bezwen plis vizibilite e nou bezwen plis kòb tou. E entegre blan yo nan mitan nou se youn nan bagay k ap ede nou plis. Ou wè sa m vle di w non? Menm si nou pa ba yo jwe yon gwo tach, yon gwo wòl, men kanmenm, ann fè yon fason pou n kapab entegre yo. Ann kolabore avè yo. Sa kapab ede nou plis pou n avanse pi devan nan endistri a. So, m kontan pataje ti ide sa avèk nou, m kwè n ap konprann mwen. Antouka, mèsi, mèsi, m renmen nou anpil, n ap travay pou ou. So, m ap mande w, ou menm ki fin gad videyo sa, pou w abòne. E m di w mèsi. Mèsi ankò, m renmen nou tout. Ok? Ciao, à la prochaine.